Kòman nou ye? Kòman nou ye? Mwen rantre nan kay la jodi an, mwen salye nou. Mwen espere nou tout anfòm. Jodi an mwen pote yon fòmasyon ki trè enpòtan, sipè enpòtan. Kote m pral montre nou kòman nou kapab anpeche yon moun pirate kont Facebook nou. Zafè moun ap pirate Facebook nou an, sa fini. Zafè mennaj nou gen kontwòl Facebook nou sou telefòn pa l la, sa fini. Se yon titoryèl kote m pral montre nou kòman pou nou kontwole paramèt Facebook nou, kòman pou nou parametre Facebook la yon fason pou pèsòn pa gen aksè avèk li aprè ou menm. Si nou ka remake la, nou ka remake mwen gen yon telefòn avèk yon òdinatè. E mwen gen yon telefòn avèk yon òdinatè. Toulède pral itilize. Bon, pou nou kòmanse, n ap rantre nan Facebook lan. Nou klike sou li. La a, nou ka wè mwen rantre nan Facebook pa m nan. Mwen rantre ladan l. Nòmalman, pou m ale pli lwen, m ap klike nan ikòn sa. Ikòn sa, se li menm ki sèvi meni Facebook lan. Sètadi nou antre nan meni an, nou prale nan paramèt. Nou prale nan paramèt e vi prive. Pa bliye nou antre nan Facebook, nou ale nan meni an, nou antre nan paramèt e vi prive. La, nou prale nan paramèt. Nou prale nan paramèt. Lè nou rive nan paramèt la, la, nou wè gen lang, gen tout sòt de bagay. Pou mwen ta montre nou chak grenn paramèt sa yo apa, fòk se yon lòt titoryèl pou mwen ta sòti pou nou konsènan Facebook, pou m ta montre nou kòman pou nou parametre Facebook konplètman de A a Z. E nòmalman mwen prale nan sa ki pi enpòtan an, se mete yon solisyon avèk bagay piratay Facebook sa pou sa sispann. Ok, n ap gade la, n ap kontwole. Ok, nou prale nan paramèt e sekirite. Padon, e sekirite e koneksyon. Pandan nou klike nan sekirite e koneksyon, n ap swiv. La, premye sa nou gen pou nou fè avan nou konfigire Facebook lan, silvouplè, nou sipoze gade si Facebook nou pa konekte avèk lòt aparèy deja. Oubyen si kont Facebook nou pa login sou lòt aparèy deja tankou telefòn oubyen konpitè. Nou prale nan voir plus. Lè n ale nan voir plus lan, n ap gade koneksyon aktif lan, men ni. Sa se koneksyon sa m ap itilize pou nou kounye a la. Koneksyon anba a, se sou yon lòt telefòn mwen te konekte, sa fè 18 èdtan. Imedyatman nou wè l la, se pa t nou ki te fè koneksyon an, n ap klike sou 3 ti pwen an, n ap klike sou dekoneksyon. Imedyatman nou wè la yo, e tout koneksyon sa yo fèt, se pa nou menm n ap dekonekte tout. Sa se sou yon òdinatè m konekte, m ap dekonekte. M ap dekonekte. Oubyen di w, mwen rive nan espas, nan premye espas la, premye espas la pèmèt wè si gen moun ki konekte sou Facebook ou. Ou ale, ou pran tout, ou dekonekte yo dabò. Koneksyon sa mwen pa rekonèt li, m ap klike siprime. Tout koneksyon nou pa rekonèt yo, klike siprime. Sa vle di, avan n ale pli lwen, nou dekonekte tout moun nèt ki sou Facebook nou. N ap dekonekte tout moun nèt ki sou Facebook nou. Apre sa, nou pral mete arè. Apre sa, nou pral mete arè avèk bagay piratay Facebook sa. Kounye a, nou ka wè mwen gen yon sèl koneksyon aktif. Se sèlman telefòn sa m ap montre nou la kounye a la. Se sa mwen login sou li pou mwen kapab ba nou fòmasyon sa. M ap fè back. M ap fè back. Tout sa yo nou wè l bon mwen la, pa okipe w. Se paske se back m ap fè ki koz li montre mwen te konekte. Mwen deja siprime sa yo. E m ap toujou rete, mwen pa t sipoze tounen, m ap toujou rete nan sekirite e koneksyon an. M ap monte l pi, m ap monte li. M ap monte li. La, men kle a ki pèmèt pèsòn pa ka login sou Facebook ou si se ou menm, si se pa ou menm ki bay aksè. Pèsòn pa ka monte sou kont Facebook ou an. Kòman sa kreye? Sa se yon kote ki rele 2 faktè. 2 faktè la kisa l ye? Se yon kote ou mete nimewo telefòn ou. Sou nenpòt aparèy la, kont Facebook ou an prale login, y ap mande l, y ap voye yon kòd ba ou sou telefòn ou, ou menm w ap voye kòd la bay moun nan pou moun nan gen aksè pou li monte. Oubyen si se ou menm ki konekte swa sou yon telefòn ou bezwen konekte sou yon òdinatè, yo pral voye yon kòd sou nimewo telefòn ou. Avèk kòd sa, ou pral gen aksè pou rantre nan, pou login Facebook ou an sou yon lòt aparèy. N ap klike sou ti flèch sa. N ap tann. Lè nou rive la, nou prale nan demare. Wè sa yo di w la pli devan anlè a la, ajouter un niveau de protection supplémentaire avec l'authentification à deux facteurs. Nou klike nan demare. Nòmalman pou nou fè sa, fòk nou rantre modpas nou te genyen an. Nou p ap ka fè sa san ke nou pa gen modpas nou. Nou p ap ka fè l san ke nou pa gen modpas nou. Nou klike nan kontinye. Ok. La, li jwenn yon nimewo telefòn la sou kont mwen an. Li di mwen, èske m ap itilize nimewo telefòn sa oubyen èske m ap itilize yon nimewo diferan? Bon, se li menm m ap itilize. Si tout fwa mwen t ap itilize yon nimewo diferan, mwen t ap klike nan itilize nimewo diferan. Mwen t ap efase nimewo sa. Mwen klike nan ajouter un nouveau numéro. Nòmalman, mwen p ap itilize lòt, m ap fè back. Se li menm mwen pral itilize pou 2 faktè la. M ap klike nan flèch sa. Nòmalman, li pral voye yon kòd bon mwen sou telefòn nan. Li deja voye kòd la. M pa konn si nou tande mesaj la rantre. Se kòd sa mwen pral itilize pou m ka aktive 2 faktè la. Se konsa l pral toujou voye yon kòd ba ou pou toujou itilize chak lè w ap login. Nan sans sa, pou yon moun ta gen aksè avèk Facebook ou an, fòk ke li ta gen sim telefòn pa w la sou telefòn pa l. M ap antre kòd la. M ap fè koudèy, mwen pa raple m li. Mwen prale nan swivan. Swivan. La a, imedyatman nou tèmine li, l ap di nou otantifikasyon a 2 faktè aktive. N ap klike sou tèmine. Ok, an nou swiv. Youn nan rezon ki fè mwen te oblije ouvè yon òdinatè, se pou m te kapab montre nou kòman sa fonksyone. Mwen pral rantre kont Facebook mwen an. Mwen pral rantre kont Facebook mwen an. sou òdinatè la. Imedyatman m ap rantre li, mwen fin rantre li, m rantre modpas. Li pral mande mwen, li pral voye yon kòd. Si ke m pa rantre kòd la, mwen pa gen aksè. M ap klike sou koneksyon. Si ke n ap gade nan telefòn nan la, men sa l gentan di nou. Li gentan voye yon mesaj ba nou. Li di nou, authentification à deux facteurs obligatoire. Venez vous d'indiquer votre présence près de Porto Alegre, RS, Brésil. Sa vle di li bay zòn kote m ye a menm, kote m ye a menm. Premyèman, si ke moun nan Ayiti li aktive sa ou Brezil ou pa gen aksè. Paske Facebook lokalize moun nan, li di men ki kote l ye. E dezyèmman, fòk mèt kont lan klike sou wi pou gen aksè rantre sou òdinatè sa. Lè n ap gade la, nou wè men kote Facebook gentan rete, l ap tann telefòn nan, l ap tann kòd li voye sou telefòn nan pou kapab rantre. M ap klike sou wi. Mwen klike sou wi. Li ekri koneksyon apwouve. Piske li ekri koneksyon apwouve, mwen gentan rantre nan Facebook. Nou ka remake li pa mande m kòd ankò, se paske li jwenn de lokasyon yo menm kote. Se paske l jwenn ni telefòn nan, ni òdinatè a nan menm lokasyon e mwen fèk rantre l tou. E ale, al sou telefòn pa w la oubyen sou òdinatè pa w la, sekirize l, mete yon kòd an fè sou li pou pèsòn moun pa ka pirate l. Si nou renmen tutoriel la, e pataje, kòmante, abòne si nou pat ko abòne, e si ke nou bezwen plis tutoriel toujou sou Facebook, konsènan Facebook, ekri anba kòmantè a, fè demand pa nou an. Mèsi. Se te yon plèzi pou mwen te kapab prezante nou kokennchenn tutoriel sa. Mèsi.